Jodi a la, m ansanm avèk yon blòdè, ansanm avèk yon bèl demwazèl. E nan show a ki se, show a se Show Reklik, nan sousi pou ke nou menm nou kapab reviv ansyen tan. Nan blag avèk devinèt. M panse ke fanmi nou, nou konn bay blag, nou konn bay devinèt, pa vre? Wi, m kwè sa. Wi. Ok. E mwen menm se Clovenson Jean Baptiste, ou menm se? Ti Mike. Ti Mike. Jenna. Jenna. Ti Mike, Jenna. E, ok. N ap rantre dirèkteman nan show a. Pa bliye ke nou ansanm avèk yon ekip ki se Rodniel Design Photography. Donk ladan l nou fè foto, nou fè videyo epi nou fè graphic design. E m panse ke w ap ban nou blag devinèt. M pa konnen, blag devinèt. W ap bay blag? On devinèt. E ou menm? On devinèt. E si m konnen devinèt la, kisa n ap ban m? M ap ba w on tap nan fwontèn. Non, non, non. Pa fè vyolans, pa fè vyolans. Pa fè vyolans. E ou sa w ap ban m? Wi, m ap ba w souri. Waw, enteresan, bon bagay, bon bagay. Ok, m ap kòmanse ansanm avè w, Ti Mike. E tou won san fon. Tou won san fon. Bag! Ok, ok, ok. E ou menm? E, bon. Kapitèn dèyè mòn. Kapitèn dèyè mòn? M sonje m te konnen devinèt sa a, wi. Kapitèn dèyè mòn. M pran pwa. Ou pa konnen? Bale. Bale. Ok. E n ap ban m yon lòt oubyen m mèt ban nou kounye a? Ou ka ban nou. M ka ban nou? Ok. M ap pral ansanm avè w, Tchenay. Yon chofè k ap prale Wanament, li rive Fòlibète. Kote chofè a ye? L ap prale Wanament, li rive Fòlibète. Ki kote l ye? L ap prale Wanament. L ap prale Wanament, li tounen Fòlibète. Ay. Katye mò? Non, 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 non. Dayè, ou kite katye mò dèyè, dèyè. Chofè a rive Fòlibète, ki kote l ye? Ki kote chofè a ye? Fòlibète? Non. Oh. Nan machin nan. Voilà, c'est la bonne réponse. Ah, nan machin nan? Wi, nan machin nan. Ok, e Ti Mike, kisa ou kase, men ou pa ka kenbe? Sa m kase, m pa ka kenbe? Dlo. Ou pa ka kase dlo, monchè. Non. Wi, genlè m mal pati. Ou mal pati vre. Kisa m mal kase? Kisa ou kase, men ou pa ka kenbe? E yon baton. Non, depi ou kase baton, ou ka kenbe l. Genlè m mal pati toujou. Pi rèd. Kisa m kase, men m pa ka kenbe? Yon fè! Non, ou pa ka kase fè. Ou byen vwa. W ap tante toujou. Non, m poze, m poze. Ay, si m kontinye, m ka. Ou ka mal pase. M ka mal pase. Ebyen, repons la se yon ze. Lè w kase ze a, ou pa ka kenbe. Ok, bon. M panse ke se enteresan e m pa konnen si toutfwa nou menm nou gen yon konsèy ke n ap bay, ke n ap ban nou pou show a epi n ap tande nou. M renmen jan show a fèt la, sitou fason yo te adrese nou e pou nou te patisipe nan show a. E m kwè ke omwen nan foto a, y ap ka fè tounen m piti, sa vle di m kwè nan foto a, y ap ka fè sa mwen, y ap pran nou gran, gran, gran sèvis si yo te ka aranje sa nan foto a. Ok, donk konsèy pa w la se desann nan nè a. On konsèy, ok, konsèy pa m. Konsèy pa m pou show a se kontinye konsa, E pa lage, paske travay la se yon bèl travay li ye. Imajine w, n ap viv nan yon peyi tankou ki mwen avanse, e pou wè yon pakèt jèn konsa fè yon travay konsa, se a felisite. M vrèman renmen sa. Kenbe la, pa lage, pou n avanse ansanm. Dakò, mèsi. E ou menm, menm kesyon an, ki sijesyon ke ou menm w ap pote pou show a, epi ki konsèy ke ou menm w ap ban nou tou? Ah, konsèy la, se jan sot di la, n ap viv nan yon peyi ki pa nòmal, gen strès. E donk, sa w ap fè la, l ap ede nou souri nan yon sans, paske peyi a pa bon, l ap ede nou souri. Donk, kontinye konsa, menm jan sot di la, paske menm si sa pa di tou, m ta di nou kontinye konsa, se yon bon travay pou nou ka rive. Dakò, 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 dakò. E m ap di nou mèsi. E nan sousi pou ke nou menm nou kapab remèsye nou nan show a, paske nou te asepte patisipe, nou pral genyen yonn a de pòz foto. Donk m panse ke nou konn bay pòz yo, nou konnen deja, e si nou pa konnen, nou ka. Wi, m ap manyen tounen an, m ap vire tounen an. Nou p ap bliye l, nou p ap bliye l. Donk m ap di nou mèsi e m swete ke lè videyo a lage, n ap pran kontak nou, pou ke lè videyo a lage nou pataje yo ansanm avèk nou, ni foto yo tou. Konsa pou ke nou menm nou kapab swiv paj la, pou ke nou souri plis, paske lòt moun ki pral pase yo tou, m panse ap gen pi bèl blag, pi bèl devinèt tou. Donk mèsi paske nou menm nou te patisipe nan show a.